guys, bienvenue ankò sou chanèl nou an. Hey, jodi an la guys, mwen pote yon lòt diferan videyo pou ou. And avan m ale pi lwen, m ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo ki toujou la, ki toujou kite yon like e kòmantè, ki toujou fè kè m kontan, mwen di mèsi. And ou menm k ap gade videyo sa pou la premye fwa, si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, so avan w ale, m ta swete ou gade, pran san w gade ti videyo a, si w renmen l, kite yon like, yon kòmantè, and si w potko abòne, fè l. Ok, so bienvenue nan fanmi an cheri, mon amour, bienvenue. Ok guys, videyo m pote pou nou jodi an, mwen pral montre nou chanm otèl la, ok? So pou moun ki te konnen ke mwen sòti pou fèt mwen, pou birthday mwen, so m ale nan lòt zòn pou fèt mwen. Ok, pou moun ki pat konnen yo, yes. M ale nan lòt zòn pou fèt mwen, so mwen ap montre nou otèl la, kòman tout bagay ye, kòman otèl la sanble. Ok guys, so m swete nou renmen otèl la, m swete nou renmen chanm nan, di m kisa nou wè nou renmen ladan, kisa nou pa renmen, kòman tout bagay ye, ok? So, yeah, m pral montre nou tout bagay, ok guys? Ok guys, jan nou ka wè la, sa se pòt la, sa se pòt pou nou rantre a, ok? Lè nou rantre nan pòt la, so, lè w rive la, ou jwenn, apre pòt la, premye bagay ou jwenn, ou jwenn yon klozèt pou nou mete rad, ok? Sa se klozèt la pou nou mete rad, tout bagay, mete fèy anndan, tout bagay pou nou, ok? So, lè w fin kite klozèt la, ou vire la, ok, ou jwenn, ou vire la, ou jwenn kòp, bagay pou nou mete, like, glas pou nou bwè bagay. Sa se pou, sa se bòl glas la, sa se ice bag, ok, bag pou mete glas, ok? And sa se yon miwa, yes, jan nou ka wè la pou, yeah, pa konnen. Gen lè pou lè w ap bwè kafe pou ka wè, pou ka wè kò w nan miwa. Ok, guys, so sa se, kòman? Kafetyè. Yo rele lakay la kafetyè, ok? Sa se pou nou mete, sa se pou nou fè kafe, kòp kafe, lèt, sik, sa se te, ok? Pou yo mete te la pou nou. Nou ka wè sa, sa se te, yo mete te la pou nou. Sa se lèt, tout bagay. Ok, ki nan bòl sa. And then, lè w desann pi ba la, ou jwenn, sa se bagay ji, bagay sa yo m t achte pou bebe. Pou bebe m nan, sa se ti chiko, ti bagay ki nan sa, ok? Sa se like bòl bagay nou te pot ti manje nou te manje. Ok, la, lè w desann la, ou jwenn yon frijidè la toujou nan menm bò a. Ok, lè w ouvri frijidè a, sa se bagay nou te achte pou nou bwè, nou mete anndan frijidè a. Ok guys, so, yeah. M ap fèmen frijidè a. Ok. Men kounye a nou kite pati sa, pati frijidè, like, tout bagay sa la. Kounye a nou prale nan douch la. Ok. Lè w antre nan douch la, ou jwenn yon miwa la avèk savon, avèk bagay sa pou siye tou nen w, pou siye men w, whatever. Ok, so la se yon bèl miwa yo genyen nan douch la la ankò. La se senk lan pou dlo vide, ok. Ok, nou wè dlo a. Sa se senk lan pou dlo vide. And sa se ti sèvyèt yo mete la, wash clothes. Sa se like bwòs nou. And shampoo, bagay sa yo. Sa se ti bagay pou siye, siye, m pa konnen, siye granmoun nan. Pou n siye figi nou, pou n siye granmoun nan. Tout sa yo. Pou n siye figi nou, siye granmoun nan, ok? Siye djaz la, siye chat la. Ok, lè w desann la, ou jwenn sèvyèt ki la. Nou pran anpil sèvyèt, paske konnen mwen menm, manman m, pitit mwen, mari m. So nou pran anpil sèvyèt. And sa la, se yon sechwa. Ok, yon sechwa. And sa se papye ijyenik, jan nou di lakay. Yo ba nou de. Ok. And la, se garbage bagay. Twalèt la ki la. Ok, nou wè twalèt la. So, twalèt la ki la. And sa se yon bèl, like, tablo yo mete nan douch la pou nou, ok? So, la, se douch la, kote pou nou benyen. Ok. Pa douch non, mezanmi, sa m ap di la, mwen nan douch la, ok? La se kote pou nou benyen, ok? M ap di tub. Ok? La se kote pou nou benyen, li vrèman bèl. Men kòman li ye, li vrèman bèl. Ok, guys, vrèman bèl. And m pa konn si n ap wè l nan miwa dèyè m non. Si m vire konsa, yes, nou wè l nan miwa. Men l nan miwa dèyè m nan. Li vrèman bèl. Ok, so, mwen renmen miwa ki nan douch lan tou. Nou wè kòman l fèt, li vrèman bèl. Sa e anba, wi, li gen limyè anba, li gen limyè anlè. So, yeah. Nou fini avèk pati douch lan, ok? So, kounya nou prale nan chanm nan. Ouhou! Oh my God! Oh my goodness! Ok, guys, la, lè nou rive la, avan nou antre nan chanm nan, nou jwenn yon bèl gwo miwa la ankò. Ok, la ankò, ou ka gade tout kò w. Oh my God! Ok, guys, so gade tout kò w la nan bèl miwa. Lè w rive la, and sa se bagay mwen pote pou m fè videyo, pou m mete kamera, e si m ap fè videyo TikTok, whatever. Ok, so la, se yon tablo ankò yo mete pou nou, ok? So guys, nou pran double bed, nou pran chanm ki gen de kabann, sa se premye kabann nan, ok? Sa se premye kabann nan, li vrèman bèl. Mwen renmen jan l ye a, sa se premye kabann nan. And sa se yon ti tab ki la, sa se de limyè ki sou tèt li, li genyen like yon ti bifèt anba avèk telefòn, si w bezwen rele moun yo, si w gen pwoblèm pou rele moun yo pou yo vin ba w sèvis. Ok, so la se bèso bebe yo mete nan chanm nan pou nou. Pou nou, m pa gen bebe, yon jèn jan m gen, nèg k ap chache mennaj, ok, li gen 4 an. Alright, so yo pa ta ka mete l kouche avè nou. Ok, sa se kabann yo mete la pou nou. Nou mande li, yo ba nou li. And sa se lòt chanm, lòt kabann nan, ok? M avèk mari m nan kouche sou youn, manman m kouche sou youn, bebe nan bèso a. Ok, guys? So, otèl la vrèman chè, vrèman chè, vrèman chè. But m satisfè paske mwen renmen chanm nan, ok? Sa se lòt kabann nan, ok? Apre sa, sa se malèt nou ki la, ok? Sa se valiz nou, malèt nou ki la, valiz, malèt, bagay pye nou, and malèt ble sa se bagay pye l gen ladan tou. So yeah, apre sa, sa se valiz nou, ok guys? And la, yo mete de bèl chèz pou nou la. Like, yon ti detant, yon bèl ti ba, yon ti semi salon, ok? Yo mete de bèl chèz pou nou, men kòman yo fèt. Mete de bèl chèz pou nou, men lòt grenn nan. Ok? And yo mete ti tab sa la pou nou avè l. Sa se whisky, bagay sa yo, wonm nou achte, chanpay, lòbèy la, yeah. Ok guys, sa se whisky, like chanpay, bagay sa yo pou nou bwè. Nou achte mete la, ok? Pou nou bwè, nou konnen. Se yon ti plezi li, se yon ti vibe li, fò nou gon ti koulè, nou konprann? Nou konprann? Ok. So yeah. And sa se kado, bagay manman m te pote pou mwen, pou fèt mwen an. So, m tou, nou konnen, nou nan chanm nan, m tou mete yo la, tout bagay, but nou konnen pa jodi an fèt la, right? Ok, yes, sa se kado bagay mwen mete nan chanm nan. And sa se yon flè mari m nan te achte pou mwen. Sa se ti bagay ki anlè a. And pou fèt lan, nou just tou mete yo nan chanm nan, ou konprann? And yes, sa se like, yon bagay, yon kado Victoria's Secret, m pa konnen manman m pote pou mwen, m pa konn sa k ladan, guys. M ap gade apre, m ap gade lè fèt la, pou m byen di nou. La, se yon gabich yo mete atè a la, li vrèman bèl. Jan l fèt la, jan anndan l ye a, m pa kwè nou ka wè anndan l. Ya, m vrèman renmen jan fòm gabich lan fèt lan, pou nou met fatra. La, se yon bèl limyè ki la, yon lanp ki la, e la tou gen yon lanp tou, nou ka wè. La, se pou mete chanm nan cho, pou mete chanm nan frèt, pou moun ki pa konnen, ou konprann? Bon, gen moun isit yo konnen. So, gen moun Ayiti ki pa konnen. Sa, se pou nou mete, pou kay lan. Lè pou chanm nan, lè pou l cho, pou l cho, pou nou mete l cho, lè pou l frèt, pou nou mete l frèt. Ok, guys? So, la ankò, se yon bèl tablo ki la. Nou ka wè m nan tablo a, tèlman tablo a bèl, li klere. Mwen renmen tablo a anpil paske tablo a vrèman bèl. Tout tablo nou wè m montre nou anndan chanm nan la, m pa konn si nou byen pran san nou pou nou gade yo. Se tablo otèl la, se plan otèl la, se konsa otèl la fèt, ok guys? So, jan n ap gade a la, se bò dlo otèl la ye, bò lanmè, ok? Otèl la bò lanmè, sa se dlo a n ap gade anba la, men pye bagay yo, kokoye bagay sa yo bò dlo a, and then sa se otèl la, se ladan nou ye la, ok? So, sa se yon lòt gwo otèl ki bò kote l la la, sa. Se yon lòt gwo otèl ki bò kote l la, men kote nou ye a, ok? Li rive tout nan kwen dèyè sa la, kote nou wè gwo, gwo chato sa la. Ok, so, e konsa, sa se otèl la. Li vrèman bèl, li gen 15 etaj, guys. Li vrèman bèl. Sa se dlo a n ap gade ki anba la, nou wè ki atè a, ki klere konsa. E m pral montre nou yon pati nan dlo a, paske li, mwen genyen view a nan fenèt mwen, lè m koube nan fenèt mwen, m ap gade l, and m ka wè kote tren ap pase nan fenèt mwen an tou. Sof ke m pa konnen nan moman m pral montre nou an la, si gen tren k ap pase pou nou ta wè do tren an k ap pase. But si nou pa wè do tren an, nou p ap ka wè si gen tren ki pase, nou konnen ray tren an se atè li, like, nou p ap tèlman ka wè l, ok? So, la, gon bifèt la, on ti tab. M ka di yon bifèt, epi yo mete yon lòt grenn chèz bò kote l lan la. Epi la, se televizyon an, yo mete la, pou nou gade ti bagay nou avèk yon lòt bifèt pou chanm nan. Sa yo se ti bagay m te mete yè ki sou sa la. Ok, guys? So, m swete nou renmen ti videyo a, m swete nou satisfè de li. Ok, so m pral retounen deyò a pou m rantre nan tout chanm nan, pou nou wè kòman chanm nan sanble, epi pou m al nan view a dwat ansanm avè nou. Ok, la se kòm si deyò a. Ok, sa se deyò a lè n ap sòti deyò. Ok, kounye a m pral vire pou m montre nou lè nou fèk ap rantre anndan, kòman anndan sanble. Jan nou ka wè a, la se douch la, m te montre nou deja, tout pati ki anndan douch la. And la, se bagay kafe a, jan m te montre nou an. Sa sèlman m pa renmen la. Kòm se yon otèl li ye, but sa sèlman m pa fin renmen. But m pa gen pwoblèm avè l paske douch la gen pòt pa l. Ok, si w vle ou fèmen l. M pa renmen paske, like, bagay kafe a, frijidè a tou prè douch la. But it's ok, paske li gen pòt sa, jan nou wè m ap fèmen nan, pou nou fèmen si yon moun nan douch la, si w pa vle kite douch la ouvri. Ok, so apre sa, li bèl, ok? Sa se tout sa, and then, ou antre la, sa se chanm nan, guys, nou wè jan l bèl? Sa se view a nou kòmanse ap gade deyò a, fenèt lan, ki gen bèl view ladan, ok? Yes, sa se anndan. Ok, sa se anndan. Men chanm yo, men chanm kabann yo. Nou wè? Nou wè, ok. Èske nou wè byen? Nou wè? Vrèman bèl. Ok, sa se miwa yo. Glas. Vrèman bèl. Oh, wow. Non, m renmen. M renmen, ok? M te gentan montre nou tout bagay sa yo. Kounya la, m pral nan view ansanm avè nou. Oh my God. Nou rive nan fenèt lan, guys. Lè nou rive nan fenèt lan la, nou jwenn yon ti detant la pou moun yo chita, pou yo bwè ti wonm yo, ti bagay yo, lè yo sot nan pool la, ok? Lè yo soti nan pool la. But pool la, se pa dèyè lobo a la li ye, pou monte mach eskalye, pou ale nan pool la. Ok? M sonje, m kwè m te montre nou pool la, mach eskalye sa yo, lè m ta pral nan pool la, nan videyo pool la. Pa vre, m kwè m te montre nou sa deja. Ay, kòm li nan view, but m montre nou. Ok? So, yeah, la, se view a ki gen la. Lè nou ap gade la, nou preske wè lari an, lè m monte l anlè a la, kote pou tren an pase a, but pliske tren an pa pase la kounye a, nou p ap ka wè tren an. Apre sa, lè nou pran anba lobo a, nou ka wè ti machin k ap pase tou piti dèyè a, but pa dèyè a nou wè ki ble a, se dlo a ki la, ok? Se dlo a ki bò otèl la, jan m te di nou, gen kote dlo a pi pre si nou desann anba, but nou menm se anlè nou ye, ok? So, lè w ap gade la, sa se otèl la, sa se do otèl la, n ap gade anlè a la. Like, èske nou wè? Li gen anpil, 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 anpil etaj. So, 15 etaj, 15 floor, ok? Sa, se sa. Nou menm nou nan senkyèm floor. Nou pa pran twòp, ok? Pa pran twòp nou senkyèm floor, li still wo, paske si ta gon kouri la, m pa konn sa m ap fè, ok? Si ta gon kouri la, m pa konn sa m ap fè. Anyways, Bondye p ap kite gen kouri. Senkyèm floor li pa ba. Li pa anba. But gen 15, jiska 15 floor li rive. Ok, se konsa view a sanble. So, m swete nou enjoy ti videyo a, guys. M swete nou renmen ti videyo a, jan m te di lan. M ap fè l pou nou an, mwen fè l pou nou, mwen montre nou anndan otèl la nèt. Ok, so, si w te renmen ti videyo sa, kite yon like, yon kòmantè, ki pou fè kè m kontan, and abòne si w potko fè l. M ap di w mèsi, mon amour, ma chérie. And se la mwen mete fen avèk videyo a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye! E pa m pa fè yon ti danse pou nou. Nou konnen mwen renmen danse. Bye guys, bye. Mwen renmen nou anpil.